Manje a bon. Ou ta renmen konn ki kote sa? Avan, ann tande ti temwanyaj sa. Bonjou, bonjou tout moun. Good morning everyone. My name is Julia Legis. Mwen rele Julia Legis. M pa t janm panse ke m t ap jwenn yon restoran ayisyen ki t ap fè kè m kontan. Ditou. M al Bahamas, Nassau, Bahamas. Lè m rive Nassau, Bahamas, downtown, mwen jwenn yon restoran ayisyen. N ap retounen ak rès temwanyaj la. Kòman nou ye? Nou anfòm? Koudje sou Ayiti pral fè nou viv bèl restoran ayisyen sa a, restoran santi bon sa a ke nou dekouvri k ap fè lòbèy nan lakou Bahamas gras ak Julia Legis ki t al bwè kòb li nan peyi sila a. Avan nou pale w pou kiyès bèl restoran ayisyen sa a ki twouve l nan peyi Bahamas, tan nou bay paj la yon like, abòne ak paj YouTube nou, pataje epi n ap vini. N ap di w bèl restoran sa a n ap gade sou paj Kout Je sou Ayiti. Gwo restoran sa a se pou yon Ayisyen ki rele Joseph Morales nan peyi Nassau, Bahamas. Ho Andros, ou ka di Ho Andros, ou ka di Ho Andros. Welcome to Ho Andros Restaurant, Bar Fish Fry, ak adrès restoran an, Bahamian Creole. Ou menm ki vwayaje ki nan lakou Bahamas ki ta renmen manje yon bon manje ayisyen, kontakte pa telefòn 242 326 71 15 pou antre an kontak ak yo downtown, sa vle di nan kè vil la. Pa vre madam Julia? Whatever taksi k pran w lan, di mande taksi an ki bon restoran ayisyen ki gen downtown. Nan ou mèt te nan otèl kote w ye a, pase tout otèl yo prèske menm kote nan downtown nan, ou mache 3 minit, 4 minit. Pase mwen nan otèl mwen an m mache, li pran m 4 ou 3 minit de otèl kote m te ye an pou m mache pou m al nan restoran. Sèlman nou tande. Pou ou menm ki ta vle manje yon bon ti manje kreyòl, sa vle di yon bon manje ayisyen, pa fè bouch nou long. Ann tande koze sou fason manje yo fèt. M rive andedan an, manje yo fre, se pwason fre. Se pa pwason k dòmi nan frizè, ki fè konbyen jou nan frizè yo ba w. Se pwason k peche menm kote an, clean. Tankou m mande owner a, kouman manje w fè bon konsa? Li di m, ah, se mwen menm ki train moun nan. Nou tande koze, sa vle di se pa pwason ki gen plizyè jou nan frizè. Pwason yo bon, lambi a fre, ou bezwen lambi boukannen, ou bezwen lambi steam, si w nan dayèt ou pa vle manje fri, ou pa vle pran pwason lambi ou pwason jan w vle l lan. Yo boukannen l pou ou, yo steam li pou ou, yo fri li pou ou, yo gri, yo fè sòs avè l pou ou, jan w vle l lan. Ann kontinye tande. Ou konnen Bahamas se yon peyi zile l ye, lanmè antoure ou, Lambi an menm, I can't talk. Oh, my heart is beating so fast. I'm so happy. I can't talk, my heart is beating so fast. Sa se angle blan ap pale. Blan di konsa li pa t konn kote pou l te met kò l lè l te goute lambi a. Li te an tchoutchout. Diri an jan w vle l lan, bon, ti drink ou. Gwo restoran sa, bèl restoran sa. Ap desèvi moun depi plis pase 10 lane. Si w al manje yon manje tchaw. Ou tonbe djayi, pa sou kont an kout je sou Ayiti paske nou montre w aklè kote pou al manje. Plis de 10 years depi l ouvri. Ou konprann? Paske m pa janm al Bahamas, that's my first time. Mwen gen sè m la, m te anvi al vizite sè m, m al vizite l, m tou bezwen ti vakans pou mwen tou, m al pran l, m dekouvri restoran an. Wè anpil lòt blan parèy nou pa al manje ni bwè lòt kote. Se O Endwòs! M rive andedan, m prèske pa wè Ayisyen. Se sèlman touris, moun blan sèlman mwen andedan k ap manje ditou. I didn't know, like, that lòt nasyon te renmen manje ayisyen konsa. Depi yon jou ou ta leve foli pran w, ou pa wè lòt kote pou al pase vakans ou, se Bahamas, konsèy nou pou ou, haa, ou menm k ap chache yon bon restoran ayisyen, ki pa ta renmen gonfleman pran w, vant mennen pran w, men li papa. O Androst antre nan restoran sa a ki twouve l atè bò lari a nan downtown nan, sa vle di nan kè vil la. Rele nan nimewo sa a, 242 326 71 15. Si nou ta janm al vizite peyi sa, ki rele Nassau an, sa se plas pou nou. Al bay Ayisyen sa sipò. Paske li bèl lè w kite lakay ou, w ap fè bèl pwogrè konsa. Ou menm ki ta renmen yon piblisite konsa, pa neglije kontakte nou sou paj Kout Je sou Ayiti. Was a man I'll marry myself.